Men ban m di w yon bagay. M panse ke ou deja wè kiyès, se Don Renan, zanmi w. Ou menm jèn fi k ap pranmennen, gouye sou TikTok, pèdi tan w, fè anpil bagay ke sosyete a manke apresye. Ban m di w yon bagay. Bèl fanm pa vle di bon fanm. Bèl p ap make sa w ye a. Ou ka yon bèl moun, w ap awoze zong, w ap met fo cheve, w ap fè anpil bèl bagay, byen abiye, men bote w la pa itil w anyen. Menm moun sa yo k ap itilize w pou gouye nan live TikTok, pou fè anpil bagay, se menm yo menm ki p ap menm bezwen w. Y ap bezwen w pou yo kouche w, y ap bezwen w pou yo pase yon moman, y ap bezwen w pou yo trip, pou y al nan plaj, pou y al nan pwogram, men yo p ap bezwen w pou yo fè yon vi avè w. Konbyen nan mesye sa yo ki sou TikTok la, k ap pran w, k ap fè w gouye, y ap jwe mizik pou ou, ap fè anpil sòt de bagay ansanm avèk nou. Yon jou menm yo pa janm prezante mennaj yo sou TikTok la. Yo pa janm di w men kiyès ki mennaj yo. E le jou ke yo ta wè mennaj yo nan pozisyon ke nou ye a, y ap tou gen pwoblèm avè l, y ap fè kont avè l oubyen yo kraze yon kite sa. Bat, menm si w se yon fanm lèd, men pou w gen enpòtans ke w se yon moun serye. Jounen jodi a sa k fè nou vin wè nou gen plis fanm lèd k ap marye, k ap byen viv, ki posede machin, ki vwayaje, konprann, ki rete nan gwo chato. Pandansetan gen anpil bèl fanm, bèl po, bèl koulè, bèl danti k ap pase mizè paske se moun fini nou ye. Nan sosyete a, jan w prezante tèt ou a se konsa ke yo resevwa w. Nou se moun fini. Nou se enpav. Konprann? Gen manman enpav. Nou se manman enpav, jèn fanm enpav. Konsa tou, pa gon jèn gason serye k ap pran nou, si yo pa yon enpav parèy nou. Sispann fè betiz nan figi sosyete a. Sispann fè sa k pa bon. N ap mache toutouni sou rezo. Pa gon nèg serye k ap bezwen nou. Wè nèg k ap di w li renmen w, cheri w bèl, ki kote w rete, ki kote w ap viv? M ta renmen gen nimewo w. Ekri m an prive, m ka prive w? Sa k ap fèt? Waw, premye fwa m wè yon bèl moun konsa. Cheri m ta renmen eseye w, m ta renmen goute w. Men se pou yon moman, ou mèt kwè m. Se pa moun ki bezwen w, li p ap janm bezwen w, li gentan wè kiyès ou ye. Pito w se yon machann gaz, men ou gen respè nan sosyete a. Ou gen karaktè. Ou se yon moun tout moun ap chèche, ou se yon moun tout moun bezwen. Olye ke ou se yon bèl fanm, pandansetan tout moun ap rejte w. Depi yo tande pale de ou, se kòmsi ou bay kè plen. Pèsòn pa vle tande pale de ou. Konsèy pa m pou ou, chache yon bagay pou fè. Sispann gouye sou rezo a. Sispann vann kò nou toutouni ki p ap itil nou anyen. Chache yon bagay pou fè. Apre sa, pita ka pi tris. Se zanmi w, Don Renan. Si w vle kwè l, kwè l. Bèl fanm pa vle di bon fanm. E ou menm jèn gason, sispann renmen avèk moun ou pa konnen. Sispann ranmase moun ou pa konnen pou pa egrèt, paske yon lè ou kapab twouve w nan yon moun ke jan de moun sa yo ou pa t konnen epi ou pral di si ou te konnen. Men si w te chache konnen, ou p ap janm di si w te konnen paske ou te gentan konnen. Si w pran se volonte w, gen bagay ou pral oblije asepte. Mèsi, babay. Se Don Renan, TV Production. Pa bliye, pou sipòte m, pase sou chanèl YouTube Don Renan TV Production an, kite yon grenn abòne. Pa bliye sa, bèl fanm pa vle di bon fanm. Bote pa kalite.